ki pou m koupe pou m santi m alèz. Mwen. De mòn pa kòte, de kretyen m kòte. Sa k pase? De mòn pa kote, de kretyen. Wè frè kontan frè. Sa pa Ki fè sa? Epi sa k nan men w la? Sa w wè a, grenn nan potko fini. Sa w pral fè? M pral met mouda w, m ap koupe grenn met sou vant ou. Wi, pou pa ta koupe grenn met sou vant mwen. Ou fè konplo? Ou fè neve w pran madanm mwen, kay mwen vann. Sa pa gade, ou batay avè m, ou maltrete m, pitit ou rele m peti kochon. E pa ka voye sou mwen, sa l ye? E sa k nan men w la? Depi lè m, Enben ale non, koupe non. Koupe non, bolo. Sa w ka fè m? Sa m ka fè depi lè m? Sa w ka fè m? Sa m ka fè depi lè m? Ale, ou mèt aji, bolo. M mèt aji depi lè m? Bolo, aji. Tout ou ka fè kout manchèt, bolo, fè kout manchèt. Ok, pa gen pwoblèm. Malfektè sal! Malfektè! M te di nou, nou konnen m mechan. Konnen m mechan ap ranse. Panse m fin avè nou. E mwen k Devilòm nan wi. Mwen menm ki Devilòm Galimatya a. Se yon danje m ye. A vin ranse rale ti koulin ou. Ou konnen m pa manyen dou. Ranse. Bon, m nan mouda nou nèt. An ou la toujou, m panse w gentan nan mòg wi. Kòman w ye pitit? M anfòm, e ou menm? Sa fè lontan wi. Wi. Sa fè grenn. Nou koze. Kòm pitit, ou te di m ou bezwen mwen, donk nou te oblije, m pa te oblije fè w vini lakay la. M te vin la, m te rilaks nou bwè de byè epi pou n te vin diskite sa n anvi diskite a. Ok, an palan de sa, m te vin bezwen w la tou. E poutèt sa m te rele w la wi. Sa k pase? Sa pa bon, ou pa wè yon patnè yo rele Dezibwa? Dezibwa se zanmi m. Bon, Dezibwa tèlman zanmi m, li pwòch mwen, li pral marye, li fiyanse avèk yon zanmi m, li pral marye. Zanmi m, yon bon zanmi m. Kisa? Bonswa. Oh, bonswa, w pap chita? Non, m pap chita non, se jis yon enfòmasyon m pase pou pran la. Oh, bon. Kisa l ye la, bèl ti madam? Rezon ki fè m pase la, mwen aprann ke gen yon moun ki achte kay la. Wi, se mwen ki achte kay la. Ah bon? Se ou menm? Wi, ou gen tout don, se ou menm ki achte l. M pa konprann. Poko, bon m di w, kay sa w achte a, ou gen papye a nan men w deja? Oh, bon kay notè m ale. Kòman fè pa gen papye? Kay notè m ale wi. M manke konprann sa w di m nan. Wi, m al kay notè, yo vann mwen kay la, kay la ki tan sou non m gen bon. M gentan fin monte tout afè m la, se sèl yon vye matla m wè. Èske m mande w pou matla mwen menm? Mwen m vin regle afè kay avè w, m tande w ap pale m de matla. Ti demwazèl, bon, m pa achte nan men w. M pa t ap vann ou. M achte nan men mèt kay la. Kiyès ki mèt kay la? Papa m ki te vann ou l oubyen? Moun ki gen dwa pou vann kay la, se li k vann kay la. Li vann mwen, m antre nan kay mwen avèk tout fanmi m. Se sa yo l kite la, bon m mete yo deyò la, m panse l t ap gentan vin dèyè yo, m wè l pa. Se yon vye matla l kite la, se mete m pa wè l mete l deyò, se m pa wè l pou l vin dèyè vye matla l la, m te met dife ladan l. Kòman w met dife ladan l? Ou tande sa m di w la? Se yon kay m achte pou lajan m, se lajan m m achte kay mwen, e ban m di w, se lakay mwen ye, fò w konn kòman w ap pale avèk mwen. E pa kesyon de lakay ou mesye, mwen m mande w kiyès ki vann ou, mwen moun konnen k ka vann ou an se sèl papa m. Kòman sèl papa w la? E sèl papa w ki, se sèl papa w ki dwa? Enben, ban m di w, papa w avèk madanm li, Ki madanm sa a? Papa w avèk madanm li te planifye pou yo vann kay la. Mwen menm m achte l. Ou pa vin fè m la, wè la, ou pa vin fè m larezon. Sa e lakay mwen m ye. Papa m ap vann kay epi m pa okouran de sa? Enben, ou konnen. An, se papa w kanmenm. Gade yon zen. A m tèlman fatige mwen. M poko jwenn tout rès pou mwen non, m pa konnen. De ki rès moun w ap pale la, Nickel? M konnen pou maryaj la baby. Koze maryaj la fò neglije m pa vle. Jose, m pa neglije w baby. M panse man w ap neglije w baby. Se a pou dat mwen anvi bebe. Serye wi. Ou pa kwè m? Madanm mwen di non. Mwen manke alèz nan. Poukisa w etone konsa? Non, men m sipoze etone paske sa fè m etone paske Dezibwa se mennaj mwen. Mennaj ou? Wi. M flou de sa n ap, de sa w ap di a la. Se vre? Fè m konprann ya. Mwen menm avèk Dezibwa nou gen 5 an. Kounye a pou m gen 5 an avèk Dezibwa, m pase mizè avè l. Kounye a pou jounen jodi a pou l pran yon lòt fi, kounye a pou l pral fiyanse avè m, avèk lòt fi a. M poko janm ka konprann bagay sa. Talè, talè, talè. Sa gen nan ekilib jodi a la? Dat mwen di menm sa menm. Ebyen, jan w tande l la pitit, Dezi pral marye. Ebyen, m ap swiv kòm ou di li pral marye. M ap swiv. Epi li pa janm di m anyen. Chak jou lè l lakay la, li pa janm di m anyen, ban m bèl ti pawòl, manyen m. Epi li pa janm di m anyen non pitit. Ah, donk la se vre. Mesye marye trè byento. Li poko ka mesye marye. Wè lè maryaj la, m ap parèt, m ap pran kou. Sa k pase? Oh, e 5 an, m pa gen avè l la. Si l di l pa avè w, li pa dakò. Sa di m, èske nou di lòt medam yo ki te kontan? Ah, yon pè m te bezwen ki pou te chante maryaj la. Pè, m pa nan bagay pè. M pa nan bagay sa m. Dezibwa, w ap byen fèt la papa. Ap gen diran. A m pa wè frè. M rele w m pa jwenn ou. M kite mesaj pou ou. E ban m di w sa m di papa. Fò w la wi frè m. Paske m wè li t ap fè kaka m pa ba l regle vini. Si l vle vini l a vini. Si l pa vle vini tou nan mouda l. M ap marye diran a monchè. Al li mesaj ou tande menm. Al li mesaj ou m ap tann ou papa pi gwo blo m non. Donk kounye a fò m kòmanse rele w parenn wi. Ebyen parenn. M ap rele w, m ap rele w. M ap rele w, m ap rele w. M ap rele w, yon bagay m ap diskite a madanm mwen la. M ap rele w tande. M ap rele w tande. Ebyen ok parenn, n ap pale. M ap rele w diran. M ap rele w. Oh, dat m chita deyò la la, ou pa wè si m pase la tou? M pa swiv sa non. Tèlman m bay koze, tèlman m met koze atè. Ou pa t ap ka wè mwen vre. Se pa koze non kouzen. Ou konnen, demwazèl la, kòm ou di nou te la lontan, ou te wè demwazèl la m t ap pale a. Se li te la ansanm a, li te rele m, pandan m nan kay la, li rele m, epi l di m li bezwen m. M chita deyò la lontan la, m ap swiv tout konvèsasyon an. Men m twouve kòm kouzin mwen w sanwont anpil. Pèmèt mwen di w sa wi. Men kouzen, kòman sa? M pa di anyen ki mal. Ou tounen, ou foure bouch ou nan bagay Dezibwa sa ankò. Ah kouzen! Kòmsi kòb mwen te depanse pou ou a e kòmsi sa pa anyen, mwen e vòlè m ye. Kòb te depanse pou ou nan maladi w la e kòmsi ou vini chache lòt pwoblèm ankò. Ah kouzen, sa w ap di konsa kouzen? Gade, mwen m pa nan bagay sa avè w. M twouve w odasyez anpil. Ou odasyez, ou pa moun tou. M serye avè w wi. E se dènye fwa m pale w bagay Dezibwa sa. Dènye fwa m pale w bagay Dezibwa sa. Ou sanwont anpil. E m pap pale avè w ankò non. Paske ou pap kite. Sa demontre ke ou pap kite. Ou foure bouch nan bagay Dezibwa la ankò. Ah kouzen, ta pa pale. Pa pale avè m. Kouzen. Pa nan kou sa avè m. Kisa m pran la mezanmi? Mesye, gad sa Dezibwa fè m pou bèl moman m te gentan fin pase a Dezibwa epi l pral marye. Humm. Pwomèt mwen ou konnen se ou menm k jwenn mwen tifi. Men apa nan mesye w pa gen lòt fi? Mwen gen lòt fi pa janm janm mwen avèk ditou mwen. Ou kwè sa? Wi. Ou kwè m toujou gen tan pou ou. Se vre? Lò bezwen w pa toujou janm chè. Ou panse ke mwen bezwen lòt fi nan vi m ke ou menm? Ou panse ke m ap renmen lòt fi nan vi ke nan vi pa m ke ou menm babe? Ou ban m tout valè m, ou ban m tout enpòtans mwen, ou ban m tout tan m. Sa pou m fè w lòt fwa ankò? M pa kwè. M pwomèt ou. E m pwomèt ou ke m p ap pran lòt fi ankò cheri. Se fanm pa m nan. Se madanm mwen. Dakò? Se sa? Devan piti. Mwen menm Sindy, mwen menm. An, Dezigwal genlè panse li pral marye avèk yon lòt fi. M tande l pral marye avèk yon lòt fi, se nan bouch moun m konnen li pral marye avèk yon lòt fi. Gade, tonnè kraze m! Si l konnen li pral marye avèk lòt fi a, bon m poko kab di anyen. M ap tann lè l vini pou m poze l kesyon. Si l ban m verite, oke. Si l pa ban m verite, jodi a mwen menm avèk Dezigwal, nou pral nan mòg, m ap koresponn avèk Dezigwal kan. Fò banm verite a. Verite a. Banm non fanm ou pral marye a. Banm non fanm ou pral marye a. Banm non fanm ou pral marye a. Mwen depi w pa banm non fanm ou pral marye a map gabo.